m ta pral lekòl jodi a vre. Mezanmi, men l prèske 9 è sou mwen wi, lekòl antre a 8 è, Senyè. M ap met pantalon sa yo sou mwen pou m pa santi kou vakabon an, papa. E mwen l ye. Woy, pa fè sa! Pa fè sa, silvouplè! Gad fim, ou menm 4 fwa 4 ou pa konnen, al chita. Ou menm ou mouri frèt jodi a, m tou pap touche. Wi, dada, tanpri, Jezi sove m. Sa k gen la yo fè fyèl ou jodi a? E fyèl mwen yo fè a, sonson sa gen nan bouda m la. Ebyen, rele anmwey baz, rele anmwey. Ou wè sa misye sot fè m la wi? On gwo kout bayè li ban m dèyè tèt. M tou deja sòt m p ap pase lekòl. Kè m fè m mal, yo kase dyòl ou menm. Fè 3 milyon atò pou al lekòl Brezil menn, wè sa m di w baz. Si misye ban m gwosè kout bagay sa dèyè tèt men, li konn al nan dechoukay oubyen l konn kanpe dèyè barikad menn. Wè sa m di w la baz. Peye dyòl ou kolonn, peye dyòl ou. Sa w fin di m la menn, fè figi w di si w konn lyon k pa jwenn manje nan forè menn. Kite m ri tande menn. Jodi a la w ap pran kou pi rèd, ou konn tab yo menn. Di m M pa t kite non kolonn. On ti kolonn t ap mouri pou grenn mwen wi menn. M pa t kite, la misye vini l ban m kou a. Ou genlè pa konprann ou menm. Ebyen, w ap fè menm jan ayè menn, w ap sove nan rekreyasyon, di m non frè, di m, di m. Wi baz, m ap sove, misye s on vye pwofesè, m pa vle wè l non menn. Misye s on move moun li ye, misye te ka manje on moun tou wi menn. Ey, ki pil bri m tande dèyè a la baz? Kolonn, kenbe ti chokola sa nan men w, manje sa baz. Monchè, e pa t on bon bagay li te ye kolonn? Demen si Dye vle m ap vini a 10 è piti.